7 jen 2021 an. IPAK ap pwofite okazyon sa a pou l anonse ke li pran akt ke Prezidan Repiblik la, Son Ekselans Mesye Jovenel Moïse, pwolonje Premye Minis AI an, Doktè Claude Joseph, pou yon delè 30 jou anplis. Toujou nan lespri, daprè sa ki di, pou l jwenn yon akò avèk aktè politik yo k ap mete fen ak kriz politik la k ap brase bil peyi a depi plizyè ane. Konsa, sa montre aklè ke Prezidan Jovenel pare pou l monte yon lòt gouvènman avèk tout fòs politik ki pa kwè nan briganday politik ak pouvwa tranzisyon ki toujou satisfè enterè yon ti kan politisyen ak òm dafè nan peyi a. IPAK kwè se sèl nan dyalòg, nan chita pale Ayisyen avèk Ayisyen n ap rezoud kriz ayisyèn nan ki rive jounen jodi a nan limit li. Kote Ayisyen tounen refijye nan pwòp peyi a. IPAK konstate kriz enstabilite politik la afebli tout aparèy represif Leta ak tout enstitisyon repiblikèn yo, tankou lajistis, lapolis, elatriye. Sivil ame anpeche pèp la vake ak okipasyon l devan tout konsta sa yo. IPAK mande aktè politik ak aktè nou nan sosyete sivil la pou yo pran chimen dyalòg ak prezidan repiblik la, jan li toujou mande l. IPAK kwè nan demokrasi, se toujou vwa yon majorite ki toujou domine. Kidonk, IPAK, ki se yon regwoupman politik ki gen plis pase pati ladan li, pare pou li pran chimen dyalòg ak tout fòs politik ki kwè nan demokrasi, nan objektif pou rive ak yon akò politik minimal ki dwe debouche ak yon fòmasyon gouvènman inyon nasyonal avèk yon fèy de wout byen defini. 2. Yon bon pase men nan Konsèy Elektoral Pwovizwa k ap pèmèt tout aktè politik jwenn konfyans pou yo patisipe nan eleksyon demokratik, enklizif ak transparan pou rive renouvle pèsonèl politik peyi a. 3. Nan akò politik minimal sila IPAK ap mande a, li endispansab pou egzekitif la rive jwenn ak aktè politik yo, aktè nan sosyete sivil la, yon fòmil konsansyèl pou dote peyi a de yon nouvo konstitisyon ki se yon pasaj oblije pou mete yon bon bout nan kriz ayisyèn nan. IPAK ap raple e etone wè ke zafè kriz politik sa a fè aktè politik yo bliye popilasyon an k ap monte le syèl pa do. Anba ensekirite, lavi chè ak kriz kowonaviris la k ap vale tèren chak jou. Sa k pi rèd la, aktè politik yo bliye vit aleya klimatik yo, kote peyi a twouve l sou menas siklòn ak ouragan pou sezon siklonik soti mwa jen an rive nan mwa novanm 2021 an. IPAK estime, pou 90 jou, sa fè anpil pou yon gouvènman k ap jere afè kouran, pandan popilasyon an bezwen bon jan solisyon prese prese nan yon seri de pwoblèm ki pa ka tann. L ap tou pwofite pou l solidarize l avèk tout moun k ap viktim anba gang ame san fwa ni lwa ki pa janm sispann teworize popilasyon an nan plizyè katye anndan peyi a, an patikilye moun nan twazyèm sikonskripsyon Pòtoprens yo, moun Dèlma 2, moun Site Solèy, moun Kwadèboukè, elatriye. Pwoblèm sa yo lakòz ke prèske 5 depatman nan peyi a bloke. Kote libète fondamantal yo, ale vini yo vyole e sakrifye. 90 jou, sa fè anpil mezanmi. Se poutèt sa, nou menm nan IPAK, N ap mande prezidan peyi a, Son Ekselans Mesye Jovenel Moïse ak tout gouvènman AI a, pou yo debouye yo kou mèt Janjak pou yo jwenn yon akò politik minimal pou soti peyi a nan katchouboumbe li ye jodi a. Viv la nasyon ayisyèn, viv linyon nasyonal, mèsi. Yon kesyon? Kite sa, papa. Mwen se Jean Paul Lundi, m ap travay pou Radio Télé Caraïbes. Gen de pati politik de lopozisyon ki deja denonse sa yo kwè ki an pèspektiv pou fòmasyon yon gouvènman dantant pou ta gen koabitasyon ant legzekitif e lopozisyon. Èske IPAK deja jwenn envitasyon di Palè Nasyonal pou patisipe nan yon evantyèl diskisyon? Kisa nou konnen de denonsyasyon sa de pati de lopozisyon fè? Gen yon antant konsa ki an pèspektiv, daprè enfòmasyon ke n ta jwenn? Reyalite a se, la reyalite se ke an matyè politik, lè w ap fè demokrasi. Non, rekòmanse, rekòmanse, rekòmanse. Wi, donk, an reyalite, an politik, patikilyèman nan rejim demokratik yo, li pa nòmal pou eseye fòse yon kategori moun pou vini nan dyalòg. Paske nòmalman, egzekitif la, an jeneral, se li menm ki gen yon seri de dispozisyon li dwe pran pou ke aktè politik ki dakò pou vin nan dyalòg la, pou yo vini. Men si w jwenn yon grenn aktè sou petèt yon santèn di ke li menm li pa enterese a dyalòg, bon, evantyèlman, li gen dwa gen lòt ajenda. Ou konnen chak pati politik pa toujou gen menm ajenda. Gen de nèg ki plis kwè nan tranzisyon ke l kwè nan eleksyon. Donk, si nèg la pandan tout vi l, li poko janm gen yon eleksyon, petèt menm nan yon nivo kazèk oubyen yon seri de lòt nivo, li gen dwa plis enterese a yon tranzisyon ke l ale nan yon eleksyon. Men sonje byen ke, an jeneral, nan demokrasi, se pèp ki pou vote yon moun ki pou ba w yon manda. Donk, si jounen jodi a la, nou wè n ap fè fas a dè difikilte enòm, patikilyèman lè w gade klima sekiritè peyi a k ap deteryore, e jounen jodi a, nou nan yon peryòd siklonik. Depi w rive premye jen chak ane, sezon siklonik la kòmanse pou rive jiska lafen di mwa de novanm. Donk, sesi di, an depi di fèt ke yon ministè tankou enteryè gen dwa prepare sa n rele yon plan de kontenjans anyèl ki pou pèmèt ke si evantyèlman ou fè fas a dè siklòn, pou kapab reponn e de manyè pwonp pou ke popilasyon an pa twò viktim, men sa pa vle di pou otan ke e si gon aktè ki di l pa enterese vin nan dyalòg la, ou pap ka fòse l. Men nouzòt, antan ke pak ki kwè nan demokrasi, nou egzòte, nou ankouraje prezidans lan pou ke li envite tout aktè ki enterese yo. Dayè gen de aktè ki nan opozisyon modere, genyen tou ki nan opozisyon ekstremis yo ki dakò pou yo vini nan dyalòg, paske evantyèlman yo konnen yon dyalòg ap abouti a sa w ta rele yon sòt de pak de gouvènabilite kote ke yo kab kowabite anndan gouvèneman ansanm, e pa la swit, lè w fin monte gouvèneman an, pou w revize CEP ki la, pou w mete yon CEP ki ka mete tout aktè yo an konfyans, e de la pou w òganize dè eleksyon kredib, paske ou bezwen yon gouvèneman nòmal pou w kapab adrese pwoblèm yo, pa egzanp, kowonaviris la, pou fè fas avè l, pandemi an kòmanse retounen fè sifas ann Ayiti. Donk, pou fè fas avè l, il fo ke w gen yon gouvèneman, m ka di ki lejitim, ki bon gouvèneman pwovizwa. Paske pou moman sa a, yon aktè lan entènasyonal la, oubyen sa ta kab rele enstitisyon miltilateral oubyen bilateral yo, yo sanse prèske pa gen vizavi. Yon gouvèneman pwovizwa an jeneral, pyès moun pa ka tèlman kowopere avè w, paske yo konsidere w pa ka siyen anyen, yo pa ka fè anyen avèk ou. Se sa k fè n ap pouse egzekitif la. Nou konsyan ke l gen bòn volonte, men rete tann twòp tan tou pou jwenn yon akò, m panse ke l ap pyeje w, paske eleksyon gon peryòd de tan apwopriye pou òganize eleksyon. Donk, e si w kite tan an depase limit lan, bon, donk ou pral gen pwoblèm avèk sa. Mèsi. Mèsi.